Nan videyo jodi a, m pral montre w kijan ke w kapab retire grès avèk kras, sa ke nou rele kap lan nan po tèt nou. So, premye bagay ke n ap bezwen se clay. Clay an, sa ke m pral itilize an, se yon poud ke l ye, men se pa endyen an. Clay se yon poud ke Afriken yo itilize anpil e Endyen yo vrèman itilize l anpil tou pou kapab elimine kras nan po tèt yo. So, pou m fè tretman sa, m ap bezwen yon veso epi yon kiyè. So, pou tretman pa m nan, m pral itilize 3 a 5 kiyè poud clay an, ok? So, jan ke n ap gade la, m ap mete yon premye kiyè, epi m ap mete yon dezyèm kiyè, epi n ap kontwole avè m, nou pral wè yon twazyèm kiyè poud clay a. Ok, guys? Jan ke n ap gade an, ou menm ou ka itilize kantite ke w vle. Apre sa, lòt bagay ke n ap bezwen se apple cider vinegar, ok? M ap pran yon kantite ke m vide nan poud lan. So, nou pral brase l, epi apre sa, si li yon ti jan twò likid, m ap ajoute 2 lòt kiyè ki pou fè 5 kiyè poud lan, ok? N ap asire ke nou melanje l byen melanje. Pa kite l fè boul ditou, ditou, ok? La, li te yon ti jan twò likid, m ajoute 2 kiyè clay an ladan l. Wè li la, kounye an la, li yon ti jan epè, li totalman bon, ok? Jan ke li ye a la, li bon, pa fè l twò pwès, epi twò likid tou. Men pa kite l fè boul nan men w. Paske w konnen lè l fè boul, li gen tandans pou poud lan toujou rete anndan ladan l. Toujou asire ke tout fonn nèt, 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 se sa ke nou bezwen kòm tretman. So, lòt bagay ke m ap ajoute, se lwil sa ke n ap gade la. Lwil sa, li soti nan bote cheve natirèl. Si w bezwen youn, pase pran l, ok? Nan www.botechevenatirel.org. So, w ap jwenn tretman pa w la. So, m pran 2 kiyè ladan l, jan ke n ap gade an la. Ou menm, sa pral depan de ou ka pran 3 kiyè, ou ka pran 1 kiyè, ou melanje l ansanm, asire ke yo byen melanje jiskaske w pa wè lwil lan parèt ladan l. Epi tretman bon la kounye an, ebyen cheve m trese, sa ke m pral fè, m pral pare pou m mete tretman nan cheve m. So, m pral mete lè ke m fin mete tretman, epi m ap montre nou egzakteman kòman tretman ye nan cheve m, ok? Jan ke n ap gade la, tretman m nan cheve m, ok? So, depi w kite li nan cheve an twòp, ou ka wè l vini vrèman di, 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 l ap sèch. Lè ke w fin mete l, ou ka mete yon sachè, kite l repoze pou 10 minit oubyen 15 minit. Epi jan ke n ap gade la, apre sa, ou lave cheve w, retire l nan cheve w konplètman. So guys, sa se rezilta final lan apre ke m te fin mete clay mask lan nan cheve m, ok? Li trè, trè bon pou kenbe cheve w fò, ou menm ki genyen cheve w ki trè fèb. E l ap ede w pou elimine tout vye bakteri a nan cheve an. Paske anpil nan nou, cheve nou pa vle pouse, se bakteri a ki nan cheve an ki anpeche l salte, ki anpeche cheve a li grandi. Ebyen, ban m di w, se la m ap kite nou. Mèsi dèske nou t ap gade ansanm avèk mwen. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye, abòne, pataje e kite kòmantè pa w la. Ok, mwen renmen nou anpil. Bye!